Bonjou, bonswa zanmi entènèt nou yo, nou salye espesyalman ou menm ki deja fè pati Ronald Info Plus e nou salye w tou ou menm ki poko fè sa, nou di w byenveni e bon retou. Nou tounen avèk yon lòt videyo pou ou jodi a kote nou vin montre w kòman ou kapab telechaje yon videyo oubyen yon mizik sou YouTube san okenn aplikasyon. Rete branche, n ap retounen aprè entwodiksyon chanèl la. Nou klike sou Chrome Google oubyen Google Chrome. La, yon fwa ke li fin ouvri, nou klike sou, ou gen dwa jwenn meni YouTube la la, si w pa jwenn li, ou kapab ale la, nan pati goch la, w ap wè kote ki make Aplicaciones oubyen aplikasyon. Ok, ou fè yon klik goch sou li. Apre sa, ou klike sou meni YouTube la. Yn fwa ke ou klike sou meni YouTube la, li fin ouvri. Nòmalman, n ap ret tann. Apre sa, nou ale nan ba de rechèch la. Pa egzanp, nou ekri tit mizik la oubyen tit videyo ke ou bezwen telechaje a. Pa egzanp, si m ta ekri Pa fè chich, Pa fè chich avèk lanmou. E mwen fè yon klik goch sou li, imedyatman, mizik la li monte. Ok? La, li kòmanse ap jwe. Ok? Yon fwa ke mizik nou, li kòmanse ap jwe la. Ok, kisa nou kapab fè kounya la? Pandan mizik la ap jwe, desann volim nan pou l pa twò deranje nou. Ok, ou ale nan meni anlè a, epi nan tit mizik la ou wè ki monte anlè a, epi ou klike la, devan ti pwen an, ou kòmanse efase jiskaske ou efase, ou kite YouTube a kontinye. Apre sa, ou ekri S 2 fwa, ou al sou klavye òdinatè a, ou ekri S 2 fwa. Lè ou fin ekri l, ou fè Enter sou klavye a, epi ou ret tann li toujou. L ap mennen w nan yon lòt fenèt. Ok, la w ap santi mizik la kanpe. Lè mizik la kanpe, li mennen w nan yon lòt fenèt imedyatman. Pandan l mennen w nan fenèt la, w ap wè mizik la parèt, oubyen videyo a parèt. Apre sa, w ap wè l make descargar ou download oubyen telechaje. Mwen ba ou 3 lang. Sa vle di ou ka jwenn li nan 3 lang sa yo. Youn nan 3 lang sa yo. Sa depan nan ki lang aplikasyon nan ye. Ok, òdinatè w la ye. Mwen klike sou descargar. Konsa tou, si se mizik la ou bezwen, ou kapab klike sou MP3, w ap jwenn mizik la dirèkteman. Men si se videyo ke ou bezwen, w ap klike sou MP4, epi w ap wè videyo a, li monte. Mwen jis bezwen jan te ye sou YouTube la, oubyen videyo a, epi mwen klike, mwen fè yon klik goch sou li. Apre sa, sa ka rive, li telechaje otomatik, ok? Sa ka rive, li vin telechaje otomatik. E konsa tou, ou ka wè li ba w fenèt sa. Sa ka rive ou wè l ba ou menm fenèt sa ankò. Ou klike sou 3 pwen sa a. Apre sa, ou klike sou descargar. Yon fwa ke ou klike sou descargar, epi w ap wè imedyatman ou klike sou descargar la, si w gade anba nan ba de tach la, w ap wè videyo la oubyen mizik ou a li kòmanse download. Ok. Sou My Document. Ok. Apre sa, w ale nan telechaje oubyen descargar ou download, fenèt download la, ou klike sou li. Yon fwa ke ou klike sou li, la, w ap wè mizik ou a, la, li monte. Ok. Si w ap swiv. W ap wè sa, se mizik ou a la. Ki monte la, ok. M panse se la nou te rete avèk videyo sa. E yon sèl bagay ki ou rete pou fè, nou di ou sa. Ankouraje nou, pataje videyo yo, epi si w potko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la. E konsa w ap ankouraje nou tou. Nou di ou.